Men depi lè w vini an, Manno, e anpil moun kontan. Bon, tout moun kontan, byen antandi. Wi. Men ou fè kèk moun pa fache yon ti kras. Pou ki rezon? E ou konnen ke, bon, nou tout konnen ke ou pa t gen sipò Leta, etsetera, pou al Nijerya. Ou te oblije fè tout bagay pou kont ou. Ou te oblije ale avèk pwòp mwayen pa w. Men vwala ke laprezidans te envite w nan palè e ke w te aksepte envitasyon sa. Anpil moun ki di non, men poukisa Manno fè sa? Li pa t dwe fè sa, yo pa t sipòte l, yo pa t avè l, li te dwe rejte envitasyon an. Donk, di nou menm sa w panse de sa w panse de sa moun sa yo di e ou menm poukisa w te chwazi envitasyon an malgre tout antesedan ke w te genyen avèk Leta. Bon, sa m ap di tout moun avan tou, e gen anpil moun, mwen konprann tout sa k ap pase nan peyi a, tout pwoblèm ki genyen. M se yon sitwayen, men gon bagay pou moun yo konprann, se ke m se yon anbasadè pou peyi a. Lè m se yon anbasadè pou peyi a, anplis ke m se yon anbasadè pou peyi a, mwen gen yon rekonesans entènasyonal. Mwen gen yon kominote entènasyonal k ap swiv sa m ap fè. Paske de pri yo m gen nan men m nan, anplis ke m gen yon pri ki reprezante pou tout Ayisyen, men li reprezante Afriken tou, yo gen enterè yo nan sa k nan men m nan. Lè m, se vre ke yo pa t ban m sipò, men mwen menm, antanke yon egzanp, yon modèl, mwen pa la pou m vann yon imaj de divizyon. Yon imaj de m ap pale a moun sa, m p ap pale a moun sa. Sa m fè a, m fè l pou tout Ayisyen. Li pou tout Ayisyen an jeneral. Mwen pa ka chwazi di siksè sa se pou tèl Ayisyen, li pa pou tèl Ayisyen. Paske gen yon pakèt jèn k ap swiv mwen. Si jounen jodi a la m vin vann yon imaj de èn, yon imaj de kòmsi ou pa te ede m. Donk ou pa vle ke se yon imaj de yon moun ki rankinye. Non, m pa gen imaj sa pou m vann. Donk la ou pa gen okenn santiman de rankin anvè Leta, menm si yo pa t sipòte w. Se pa menm yon kesyon de Leta. Mwen gade l nan yon faz ayisyen. Pa egzanp, mwen menm m ap viv nan komin Dèlma. Lè mwen antre, majistra Dèlma te envite m nan meri a antanke yon sitwayen k ap viv la. Mwen ale, mwen trè kontan. Mè de Pòtoprens lan te envite m, mesye Youri Chevry, se premye sitwayen vil Pòtoprens, se la m ap viv toujou, m ale. Prezidan de la Repiblik la envite m, m ale. Rezon an senp, paske m s on sitwayen, m s on anbasadè. Sa, lefè ke mwen nan yon sitiyasyon kote ke mwen gen yon pwotokòl pou m respekte. Sa pa afekte ke m s on sitwayen, mwen viktim de seri de bagay nan peyi a. Men, pa kont, kisa m ap vann mwen menm kòm imaj? Kisa m chwazi montre kòm imaj? Paske mwen rive yon kote, kote ke tout moun ap trete m byen. Yo trete m pou valè m, pou sa m reprezante. Ki enterè mwen gen pou m montre yon imaj negatif, yon lòt imaj ke, pa egzanp, y ap pran m pou moun, kote m rive a epi m di, monchè, e bèt m ye, papa. M pa moun, non. Men si w pa t aksepte envitasyon sa a, èske w panse ke sa t ap yon move bagay pou karyè w? Èske sa t ap move pou imaj ou? Èske sa t ap montre w ke w pa imen daprè ou menm? Non, ban m di w yon bagay ki senp. Lojikman, se, m konprann tout anje politik yo. An tan nòmal, yon prezidan de la Repiblik envite m, sa pa ta sipoze fè deba, li pa ta sipoze fè yon tabou, paske li se prezidan de la Repiblik, mwen menm se yon Ayisyen ki te reprezante. Se li, aktyèlman la, se li k ap deside sou peyi a. Se li k prezidan peyi a, se li k anndan palè a. Mwen menm se yon nèg ki te reprezante, m te itilize non peyi an. Si pa t gen tout anje politik sa yo, sa pa t sipoze fè yon deba, se yon bagay ki nòmal. Men, jan w di l la, gen anje yo. Non, anje yo, mwen menm, anje yo, sa pa, kisa ki m di, ok, pa egzanp, ban m poze yon kesyon tou, pa egzanp. Ok, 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 ok. Tande, tande, tande. Daprè ou menm, kisa w panse ki ta sipoze deranjan ladan l? Se mwen ki poze kesyon yo isi a. Non, tande, non, non, tande, tande. Non, se paske mwen sa m vle moun yo konprann, sa m fè a se yon bagay atistik. Mwen se yon atis. Mwen p ap fè, mwen p ap vin politize sa m fè a. Men ou konnen ke gen lè w atis sa pa vle di w ke ou pa gen dwa pran pozisyon. Ou konnen ke gen atis ki pran pozisyon. Le fè ke m ale nan palè a antanke yon anbasadè. Se konsa yo wè l. Non, non. Ou konnen ke se konsa yo wè l. Non, yon moun ki wè l konsa, se ke moun nan gen pwoblèm pa l, l ap eseye politize afè pa m nan. Paske chak moun pran pozisyon yo e yo ede peyi a fason ke yo kapab. Mwen menm, mwen leve nan geto. Mwen soti Okap Ayisyen, mwen leve nan geto. Se ke m pa t pran zam. M pa t pran zam, m pa t fè bagay ki wrong. Jounen jodi a la, gad sa m reprezante pou peyi an. Se ke jèn sa yo la ki leve menm kote avè m, ki nan menm sitiyasyon avè m, si yo ta pral pran zam pou y al simen laterè, y ap di kèt Manno Beats fè sa, m ka fè sa tou. La m ede peyi a. Mwen se yon nèg ki angaje m. Se ke gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk sa, yo ta renmen chak moun fè batay yo fason yo kapab. Ou pa ka vle fason w ap batay la, batay nan sans pa w sa w ka fè. Mwen menm m ap batay nan fason pa m, m ap ede sosyete a avanse. Se ke si yon moun se tèl bagay, tèl jan w ka reyaji pou montre ke w ap ede peyi a, fè l. Mwen menm kite m fè sa m ap fè a, paske se li m ka fè e m ap fè l byen jiskaprezan. Mwen se yon egzanp pou jenès la. Mwen gen yon pakèt jèn k ap di m konsa ke Manno Beats, nou kwè nan ou, n ap swiv ou. Se ke mwen menm m p ap politize sa m fè a. Mwen rankontre, menm jan m te rankontre majistra, 2 majistra yo, mwen rankontre, that's it, mwen rankontre prezidan de la repiblik la e nenpòt ayisyen ki vle rankontre m nan, m ap rankontre l. Paske sa m fè a se yon bagay Ayiti, se yon bagay pou peyi. Se 100% ayisyen, li la, disponib pou tout ayisyen, li disponib pou Tikè, li disponib pou tout moun, m pa gen pou m vin fè eskizyon, gon pakèt, pa egzanp, gen seri de moun, pa egzanp, gen seri de atis tou lè m te nan bagay la pa t sipòte m. Men jounen jodi a m vin nan peyi a la, m pa oblije vin kanpe anfas atis sa yo m edmi avè yo. Sa m vin vann, se yon kesyon de inyon. Pa egzanp, gon Nijeryen m te poze yon kesyon. Mwen di misye konsa, sa k fè mizik yo a rive nan nivo konsa ki fin fè yo kreye tout atis sa yo k milyonè. Yo di yo sispann fè konpetisyon antre yo. Yo fè konpetisyon avèk Jay-Z, avèk Beyoncé. Yo fè konpetisyon avèk. That's it. Mwen m pa gen kenn enterè pou m vin nan peyi an. W ap fè konpetisyon ak Ayisyen pou mete w anfas lòt Ayisyen. Pou m vin montre monchè mwen m s on nèg m kanpe ou pa t ede m, e m p ap ede w. Ou imajine w lè m vin, lè w vin fè yon imaj konsa, tout lòt jèn k ap grandi peyi a pral yon peyi ki, peyi a gentan divize deja. Chen manje chen. That's it. Mwen pa ka vin vann yon imaj de divizyon. E yon moun, gen anpil moun k ap eseye politize l, men yo p ap ka politize l paske se a li ye. Men fò pa neglije ke anje a la kanmenm. Ki anje li ye? Anje politik la. Ki anje politik? Politik. Si m te yon aktè politik. Y ap toujou di ke la, Manno Beats, ou pran yon pozisyon. Ki pozisyon m pran? Le fait que m rankontre prezidan de la Repiblik, qui est le président? Se li ki nan pozisyon an, mwen m son Ayisyen. Mwen sa pa ta sipoze e sa p ap afekte, kòman m te ka di, karyè m. Li pa ka afekte m. Ou panse sa? That's it. Jiska prezan m fyè de sa m fè a. Mwen son Ayisyen ki soti nan yon moman difisil. Mwen reprezante peyi m, mwen son egzanp pou yon pakèt jèn k ap avanse. Se ke mwen panse ke m ap ede peyi a e m ap ede peyi a, m ap fè fyète drapo a. Se ke yon moun ou ka ede l fason w kapab. Sa m fè a li rete nan kad atistik, li pa politik. Yon moun k ap eseye politize l, sa se ou menm k ap fè afè pa w. Men sa m fè la, m fè l pou tout Ayisyen an jeneral. Dakò Manno, 100% ayisyen. Wi, avan nou fini, te gen yon anons ki te fèt ke ap gen yon gran spektak de Manno Beats avan ane a fini. Ba nou èske se konfime ou pa? Wi, n ap.